Larezon, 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 larezon. Non, se pa anyen. Ou konn kisa, tankou ti kilòt, ti bagay. Oh, kòman cheri, kote w la? Se vre? Kòman w ye la? M t ap mande pou ou. M ale wi, m ale. M t ap mande pou li, sè. M ale, m ale, m ale. Wi, wi. Kòman w fè prese konsa? Non, bagay m pral fè, wi. Vin pale w, vin pale w. Sa k pase? M pa konnen. Chak yo ap mande m pou ou. M pa konn sa l genyen. Ann ale, ann ale. Kounya ki bò w pral la? E ou menm kote w prale? Kounya la, ou pa pral, m pa konprann jan w pase nan lari a la non. Sa vle di pou m mare, m mare m nan yon bale? Kounya la, piga w fè papa m ap fè jalouzi anndan. Bonswa Michael. Salut. Sa k pase ou vin bò isit la menm? Kòman sa k pase a? E ou menm mwen vin kote menm wi. Ah bon? Enben men mwen wi an chè e an os. Dènyèman, ou wè m kanpe anba avèk mennaj mwen, mwen chita yon kote avè l pou okenn moun pa wè kote m chita, ou nik soti kote w soti, ou vin parèt, vin fouye de pye devan w nan relasyon m, pa di w bezwen kraze relasyon m nan? Mennaj ou, waw. Ban m di w yon bagay. Ou wè lari an? Lari an tou dwat. E li pa gen limit ladan l. Sa vle di menm nan mitan lari a m ka mache. M ka egzante mwen menm, m pa mache nan mitan lari a pou machin pa kraze m. Men sa w ap vin di m la, e lon wout m t ap pase. Ah bon? Ebyen ok, ban m vin avè w pi klè de sa m pral di w la. Ou wè relasyon pa m nan, li p ap kraze. Ou wè dènyèman, mwen te gen yon relasyon avè w, bagay sa yo, li te vin pa kontinye, nou te vin kanpe sa, bagay sa yo. Dja mwen avè w nou vin pa ansanm ankò. Men m pa wè rezon ke si w ta wè mwen avèk mennaj mwen, n ap pale yon kote pou vin pare pou fouye de pye devan w ladan l pou ta bezwen pou ta bezwen kraze relasyon m nan. Kisa w vle fè pa la? Ou bezwen kraze l? Chawa, ban m di w bon ti konsèy. Chawa e zanmi m li ye. E avan w te rekonèt Chawa, m te gentan rekonèt li avan. Dieu Tout-Puissant, comment qu'elle considère le clair matin, couleur sombre du soir. Dieu. Bon, m chita, mwen pa menm wè si m chita la menm. Oh. Granm maten sa w gentan bliye m? Oh, m bliye w cheri, yon sèl pitit fi a. Pase. Ay non. Man, e pa m pa janm wè bòn nan. M wè l pa vini tou wi, gèlè depi lè w te fin bat li a, li gèlè gen pwoblèm. Mwen m pa t fè l anyen non. Ou pa t fè l anyen, ou frape fi a, ton granmoun li, ou frape l atè. Enben, fò fè travay anndan la wi, man, mwen pa wè l fè travay mwen menm. Non, fò fè travay tou cheri, mwen menm m pa gen tan pou bagay sa. Ou wè l make sou mwen? Se vre, tèt chaje, enben, kote mizè m yo ye la? Wi sa m ap di, e pou ou m ap di wi. Degaje w pou yon lòt bòn. Sa w di m la, m ap fè vi m ap peye bòn ou menm ou la. Mwen m poze yon kesyon. M ap tande w. Si tankou m arive renmen yon moun ki pòv, mwen mwen rich, èske sa ap yon pwoblèm? Sa w di m la a? Si ou rich, Ok, egzanp, mwen m rich la, pa vre? M al renmen avèk yon moun ki pòv, èske sa yon pwoblèm? Dayè byen m konnen swadizan e mennaj ou l ye, li te gentan di m l ap prezante m mennaj li. Donk, enben sa k pase kounye a? E si tout fwa ke m ta deside di Chawa ke m te gen yon relasyon avè w, men e men sa k te pase? Michael, si w ta pral di, si w ta pral di Chawa ke mwen avè w nou te gen yon relasyon? Sa k t ap pase? Relasyon pa m nan. Ah, egzakteman. Wè, retire mo sa nan djòl ou, tande Michael. Wè, retire mo sa nan djòl ou pou ta pral di mennaj mwen konsa m te gen yon relasyon avè w, ou bezwen kraze relasyon pa m nan? Ban m di w serye. Ou fout bezwen lòt ankò, Michael. Ou konn sa k fè m pa. Di m si w bezwen lòt ankò. Ou konn sa k fè m pa. Ou pa kapab. Ban m di w yon bagay. E paske Chawa se zanmi m li ye. Zanmi w? Paske zanmi m li ye e l fè m konprann ke w se mennaj. Enben gade w konn sa k pase, wè apre de jodi a, wè mo sa w di a fouye w tou. Menm devan pòt ou a la, fouye l mete l pou pa janm raple bagay sa ni devan Chawa di m te renmen avè w, m te avè w. Se yon istwa ki te gentan fini deja. E m p ap janm rekòmanse ladan l. Vwala. Paske si m te chwazi di sa depi lè m te kwaze nou anba a. Dayè m te gentan parèt sou ou an, m t ap tou di Chawa, yo, wè moun sa, m pa vle stil de moun sa yo pou ou. Wi, li se yon pwoblèm. Ou konn sa k fè l se yon pwoblèm? Paske m pase twòp mizè pou ou, m depanse twòp lajan pou ou. Men se yon moun. Wi, m konn se yon moun. M pa inyore moun nan tou non, men w ap chache yon moun ki kapab, ki ka ede w. Kilè m ap manje yon bout bannann? Ti kòb mwen depanse pou ou yo la, pitit m, e kòb pou m ta achte yon kay wi. Ou wè mwen oblije m pa ka achte kay la, m depanse yo pou ou. Men fò chache yon moun ki gen kapasite ki pou ede w tou. Bon, m deplase avèk pawòl ou a, tande. Avèk si w pran yon nèg ki pa gen lajan, se m ap renmen l, se w ap sesi, se w ap sela. Wè, e pawòl tenten w vin pale la, m deplase. E pran m pran. Fanmi ap chofe mwen matinèg la. Oh, oh, vin enmède sante mwen. M ap fout fè travay mwen, epav ou ye. Ah bon? E pi devan l ap wè sa tou. Sa di mwen te tèlman mal pou ou, bagay sa yo. Pi devan l ap wè sa tou. Pi devan, kisa l ap wè a? Kisa l ap wè a? E mennaj mwen li ye wi. Egzak, enben poze w. Enben m swete w, m swete w fouye w tou fouye l. Dakò? Antouka, kòm Chawa gen lajan, m swete w bòn vi a de. Wi, bòn vi avè l menm. Paske l gen kòb, li ka rede m, li ka ban m lajan. Dayè lè m t avè w pa t, menm yon goud ou pa t gen nan mouda w wè m avè l. Ou bezwen fout vin kraze relasyon m. Wè gade Michael, wè, si w vle m byen avè w, pa janm antre nan relasyon m ankò. Depi w wè m wè Chawa chita yon kote, fè wout ou tou dwat, pa kanpe nan relasyon m. Ban m di w, m pa bezwen pran amitye ansanm avè w. Sa n te gen an te gentan fini deja. Ou pa t ap janm E m pa konn kisa w vin chèche. Dayè ou pa menm gen kòb nan mouda w menm Michael. Si w bezwen kòb di Chawa ba w kòb. L ap ba w lajan. Michael, wè si w bezwen yon lòt kalòt ankò, m ap fout ou yon lòt kalòt epi m vire bouda m al lakay mwen. Enben kisa w ap ret fè, kisa w ret kanpe ap fè la toujou? Epi wè dayè e kote w m te vini. Wè m swete w mete sa nan kran ou byen. Depi w wè m ak mennaj mwen n ap pale yon kote pa janm antre, pa janm antre de pye w nan relasyon m. E pa janm parèt tou pou ta wè m avè chita yon kote pou w parèt ladan. E sèl sa m ka di w. Aprè sa l ap pase mal pou nou de. Epi m ale. Pa gen pwoblèm. Orevwa. Kounye a la tifi a parèt la byen pwòp, tou cho tou bouke. W a di yon fanm ki sot nan nonm. Adye. Ou la annik parèt la tou cho tou bouke a vin di konsa ke a vin pale anpil bagay sa yo, li banm kou. Se sèl Chawa menm. Si m pa t alèz ansanm avèk misye bagay sa yo ki fè m poze m pa di manzè renmen l t ap jwenn bagay lan men l la wi. Antouka, ban m rive pi ba. Oh sè a, kòman w ye? Oh, bonswa mesye Judley, kòman w ye? M te byen bezwen w vini fè ti kanpe la m ka di w yon bagay. Ah bonswa, kòman w ye? Sa w konnen k pase? Wi. Malgre tout sa w di m yo, m ap chèche kontwòl, m ap obsève, m poko janm ka rankontre moun yo ansanm, m poko ka kwè si se vre. Ou poko janm kwè si se vre? M poko ka kwè. Ou pa kwè nan sa m di w? Levanjil mwen, pou sa m pral ba w manti a? Ban m montre w prèv. Wè? Oh! E manman ti gason an m ta pral montre l li, but m pa t gentan gen tan pou m te montre manman, m ap montre w li. Ban m wè, ban m wè, ban m wè. Wè? Ou wè kote ti gason an pale ansanm avèk ti fi a, bagay? Ou kwè m kounya? Wè? Kounya m wè bagay yo. Genlè se reyalite tout bon vre. M di konsa m wè, m toujou wè yo, m toujou wè yo nan lari a y ap damou, y ap fè koze but mwen te nan mwen menm paske chak fwa m vin di nou sa, nou pran m kòmsi se tripotay m ye bagay. Non, non, ou konnen m pa moun pou sa, m pa pran w pou tripotay, bon mwen menm m konn sa m ap fè. Hey, sezi. Antouka m p ap rete non. M pral lakay mwen. Se la ou pa m pa non. M konn sa m ap fè. M ap aranje m pou m ka pran yo la main dans le sac epi pou m ka jere bagay la, pou m ka konn sa m ap fè. Ok, nenpòt lè ke mwen ta rankontre ansanm avèk yo toulède, m ap ba w bri. Ou konnen m gen nimewo w lan, m ap rele w epi m ap fè w konnen. Dakò? Ebyen ok. Fè pridan sèlman. Pale ansanm avèk tifi a, m pa renmen ti gason an pou li menm. Ebyen ok, mèsi. Ou kite fò fè pou tifi sa? E pou sa pou l al pran? Antoulèka, m ap jere bagay yo. Ok, pa gen pwoblèm, mon frè, ok. Ooh, mezanmi, bòn nan gon semèn la, mezanmi, li pa janm vin travay, non. Li pa janm vin travay, l ap pran gason. Oh. E pa mesye a m te bezwen an, pèsonaj la. Wey, pèsonaj! Wey! Ou menm wi m ap rele vin pale w. Oh, oh. M te bezwen li pou m pale. Madanm sa gen rele m fò konsa. Sanzave l la. On solèy cho konsa. Solèy cho? W ap gentan konn jòj. Rele m fò nan eta sa. Sa k pase? Bonswa, madanm. Bonswa, kòman w ye la, patizan? M anfòm, wi. Bon, m te byen bezwen w, wi. Sa w di m la, sa k pase menm? N ap pale la oubyen n ap antre nan lakou a? Ou pa benyen pè non, m pa dja m p ap manje w pitit. Ou konnen menm lè w wè m pa an teni, m p ap manje w. Monchè, jodi a la, m oblije pa al travay pou m ap veye w. Men sa k pase, sa k pase? Pou m pale w pou sanzave w la. Mesye, pou efò m fè a my love, pou kòb m konnen m depanse pou se konsa pou l chwazi fè bagay yo avè m, ebyen ok, pa gen pwoblèm, m konn sa m ap fè. Se jwe yo bezwen jwe, m ap jwe jwèt la avè yo. Pa gen pwoblèm. Chita la pito m pote w plent pou ti sanzave w la. Ah ah! Kouman sanzave a? Ti. Wi, ti gason nan, m pa konn kòman l rele mwen menm. Ti gason nan, paske m tande yon kesyon, chak tan tifi m nan soti nan lari an, l ap pede e koze ansanm avè l, pil bagay, l ap pale de tifi a. M pa konprann sa k ap fèt la la mwen menm, m pa ka konprann. Oh! Kòman l ap pale, l ap koze de tifi, l ap pale. Wi, gen diskisyon antre yo menm. Oh oh! Gen diskisyon antre yo menm, Maylove se yon tifi kote w wè l ye la, li p ap di m sa k pase. Se moun k ap rele m, vwazinay yo konnen m pa gen tan, papa menm ap moute sou mwen, papa fè diskisyon avè m, di m lage pitit li, m p ap veye l, m p ap fè anyen pou pitit li bagay. L ap di m fò m veye l, men m pa ka kite travay mwen pou m veye l. E love, e Maylove gen tout laj sa, m pa ka ap veye Maylove. Bon, m pa ka kwè bagay sa poutèt mwen menm, ti nonm sa m genyen an, yon ti nonm ki trè cool epi li tèlman alèz avè m, pa gen anyen l ap fè, li pa mete m okouran. E jiskaprezan li pa janm di m moute. Li pa janm di w anyen. Li pa janm di m anyen, li, tout lè nou toujou ap pale, m ap ba li ti konsèy. Bon bagay, li pa janm di m li gen yon moun, li pa gen yon moun. Li pa janm di m yon bagay konsa non. Monchè e konsa mwen menm m pa wè a zye m non, men se konsa papa di m. Mesye, e pa dat m kanpe la m ap tann tifi sa non. Hee, tann dat m pa wè ti chen sa. Oh, hee, e pa Michael m wè k ap sot anlè a la? E koze, bagay la pral bèl nèt jodi a la.